Ok, welcome to Sablandi Show. Alò, zanmi pa m, èske ou ka di m kòman ou rele? Se Eddie P. Cash. Ok, se byen. Se byen Eddie P. Cash. Alò, Eddie P. Cash, gen kèk ti kesyon pou ou, kreyòl epi anglè, w ap vin ban m li an anglè. Alò, chak fwa ke nou di sa, Sablandi. Sèlman ayisyen m ye? Lang mwen ameriken li ye. Ayisyen m fèt wi. Pa gen pwoblèm, that's right. Ok, alò, m prale. An kreyòl nou di grangou, sa blan di? Grangou. Egzak. Sa blan di an anglè? Egzakteman. Ah, e an fransè, w ta di m fen. Alò, an anglè, m oblije mande sa blan di. Egzak. Grangou. An kreyòl nou di grangou. Se pa fay yo di, non? Kòman? Fay. Ok, echwe. Alò, nou prale pou yon lòt kesyon ankò. An anglè, nou di soutyen. Alò, sa ou renmen desann sou mennaj ou a, e nòmal. Alò, an anglè sa, ki sa ki sa? Soutyen. Bagay ki trè presye kote m te sou maren. Bagay ki trè presye. Alò, m ap tann ou. Sa vle di egzak. An anglè? Egzak. M pa konnen. Ou pa konnen, ou pa ka eseye? Yo pa t fè kou sa mwen. M panse ke ou te ka eseye. Eseye, men echwe nèt, fè m gri dan. M ap gade nou k ap fè kaka. Pa ladan, pa konn sa. Ok, Eddie P. Cash, alò, nou prale pou yon lòt kesyon. Ok, se katriyèm kesyon an. Eddie P. Cash, si m ta va di w, an kreyòl, nou di R. R. Egzakteman, sa vle di. O. Ok. Ok. Eddie P. Cash, ou santi w ap byen pase la? M pa janm di sa. W ap byen pase. Pa vre? Ok, Eddie P. Cash. Nou prale pou yon lòt kesyon. Eddie P. Cash, an kreyòl nou di 11. Alò, m panse ke lè blan di, ap di, chèlbè, sa blan di. Ok, alò, ou tonbe. Ou tonbe, Eddie P. Cash. Alò, nou prale pou lòt kesyon, Eddie P. Cash. Ok, an kreyòl nou di rire. Sa vle di? Sèlman se 10. Oh, egzak. An kreyòl nou di ri. Ri. Ok, dezole. Alò, m di sa an fransè. An kreyòl nou di ri. Ah, sa wi. Egzakteman, kisa blan di? Eddie P. Cash, eseye sèlman. Genlè m tonbe an wi. Ok, Eddie P. Cash, se ke ou pa konnen. M pa konn sa. Ok, Eddie P. Cash. Alò, it was a pleasure to get you on my show. Ok, se te yon plezi pou m gen ou nan show pa m nan. Alò, si toutfwa, that's right. E si toutfwa ou ta renmen kite yon konsèy pou lòt zanmi ki ta renmen patisipe nan Sablandi Show lan, e se kisa sa? Sablandi Show, ok. Egzakteman. Pa ezite pase nan Sablandi Show, epi tou nou ka degaje santiman nou, retire strès, sa se yon anti strès li ye pou nou, se yon bon bagay w ap fè nan kominote ayisyèn nan. E pi bon show, e pi gwo show. Alèz. Ok, that's right. Sablandi Show, se show pa w, se show pa m, se show pa nou tout. Alright?